Wi. Si n pa kanpe la. Si n pa kanpe la. Si nou pa kanpe la, bokit dlo, tanzantan, pou n ap pran dlo, voye dlo, voye dlo. Nou pa t ap jwenn anyen. Ki bay ponpye sa a? Ki ponpye? Wè, sa mwen menm, mwen bay dlo. Tout machin ap pran dife la, pa gon machin ponpye ki gentan vin la pou vin fè entèvansyon an, kounye a w ap pale de ponpye. Ki ponpye sa a? Ou gen ponpye nan peyi a? Bon, se vrè ke afè pa yo, wi. Pa bay pwoblèm nan. Pa gen ponpye. On popilasyon kite yon moun ap mete popilasyon an devan pou vin boule Radyo Karayib. Paske Radyo Karayib se radyo tout moun li ye. Radyo Karayib e donk. Depi w pale de laprès, ou pale de laprès, ou pale de yon piblik. Men m pa kwè poukisa yon popilasyon ap kite moun mete yo devan pou y ap vin boule yon radyo, yon patrimwàn, yon Patrick PDG pa janm konn gen anyen avèk moun, tout Patrick PDG depi w di l yon bagay, li prèt a rezoud tout pwoblèm a moun. Gade machin sa, machin Junior. Junior nan menm pwoblèm a nèg yo. Junior e la, Junior, yon jounalis, li nan menm pwoblèm a nèg yo. Lè nèg yo pran ti machin li an la, yo boule l la pou kisa? Ou mete l fè sa toujou. E yo boule biznis nèg la ankò. Yo boule ti biznis nèg la fè gen men. Pou kisa la? Wi, lè fini tou, afè bagay polisye yo, Radyo Karayib se youn nan radyo ki defann sa anpil, ou an vle di la. M pa ka kwè si gon bagay k ap fèt se pou Radyo Karayib ki afekte, ou an vle di la. Sa vle di ke nou konprann sistèm nan sa k ap fèt la, men radyo a pa sipoze nan lojik sa paske se youn nan radyo ki defann anpil bagay sou bagay lapolis la. Enfòmasyon ta fè kwè se dwòn Radyo Karayib ki koz emisyon rive la. Bon, m tande yo pale de sa, men jis m pa gen yon jistifikasyon klè ki di se pou sa. Men lari a e sa l pale. Jan w di a, lari a yo di se dwòn nan ki fè sa. Vwala, Romanes, jan m di l lan, se kèk sitwayen ki te sur plas, pami yo ki ede sove, ebyen, rès bis ki konn fè, m kapab di dirèk, lè Radyo Televizyon Karayib li menm la fè dirèk, ebyen gen 2 bis, devan yo nèt, kousen yo, volan sa yo, yo menm yo boule nèt, men rès bis la rete. Men kanta pou 6 lòt machin m ap di w yo, yo boule ra pye tè, epi genyen tou yon boutik ki li menm pran dife tou nan riyèl Chavann nan, toujou nan limit Radyo Karayib. Se sa reyalite a ye, Romanes, nan limit riyèl Chavann, devan bilding Radyo Karayib la. Nou pral gen pou n rejwenn egzakteman lòt konfrè nou yo sur Champ de Mars la, paske jiskaprezan, il y a des tirs nourris au Champ de Mars. Mèsi anpil Banat, rejwenn yo pou nou piske pou ba yo bakòp, yo fatige anpil. N ap kenbe kontak. Mèsi anpil Banat. Toutafè, Romanes. Vwala, Banat Daniel ki li menm jisteman ap ede n gade la, n sot pase devan Radyo Karayib, Radyo Televizyon Karayib ki li menm sibi atak sa, anviwon 4 machin boule nan lakou a. Men sou kèlkeswa fòm laprès, medya yo pa ka atake. Sou kèlkeswa fòm e pou kèlkeswa rezon, pa gen moun sou latè ki ka dakò yon moun ou atake medya. Ok? Donk, m panse sa a, non, li inakseptab e li entolerab. Se de bagay ki merite non sèlman pou n denonse e kondane l, men avèk dènyè rigè, pou kèlkeswa rezon e sou kèlkeswa fòm, laprès pa kapab atake. Kote n prale jisteman, nou prale Gonayiv avèk kolaboratè n sa a, Amos, ki li menm jisteman ap ba nou bourad. Amos se yon kòlèg, li twouve l nan site endepandans peyi a. Se Amos Alectine ki li menm jisteman ka va ba nou kòman Gonayiv twouve l nan moman. Amos, bonswa, byenvni sou Radyo Mega. Bonswa Romanes, bonswa ak tout oditè oditris Radyo Mega. Jan enfòmasyon yo ap sikile a deja, Gonayiv li gen yon viv tansyon nan moman ke n ap pale la, kote m te kapab di menm moun ki te konn ap fè mouvman anti Jovenel Moïse yo, yo toujou pran lari a aprè midi an la pou yo mande depa prezidan Jovenel Moïse. Men byen avan sa, fòk nou di li te anviwon 2 zè ke nou menm nou te rann nou pa rapò avèk aktivite kanaval la nou konnen ki te repòte pandan 2 fwa deja, men. Ay, nou pèdi Amos wi. Ey, Marcean pèdi Amos. Nou pèdi Amos rapid, hein. Rapid n ap fè Amos. Amos, pa bezwen kraze kò w, hein. Pa bezwen kraze kò w Amos. N ap tounen rapid avèk Amos ki t ap di n la jisteman kòman site endepandans peyi a leve Gonayiv ki li menm tou an efèvesans pa rapò avèk de revandikasyon ki jisteman y ap pote. Revandikasyon y ap pote pou omwen yo kapab mande chanje de sitiyasyon yo estime ki pa bon. Ou konprann? Men nan ki nivo Leta rive. Pa gen moun k ap di Leta, se de bagay grav nèt, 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 nèt k ap fèt. Bon, se sa ki pou di tèt nou. Donk, se sa. Donk, se le règne de l'incompétence. Se de bagay konsa k ap dirije. Pandan m jwenn Amos, avan m tounen avèk Amos rapid, ban m gade avèk Alix kòman sa ye. Alix, ki nouvèl? Ebyen, Romanes, kite m salye w. Ebyen, pou kouwè l ye la, Channmas la ki gen yon kalm aparan, yon kalm aparan, kounye a l ye la gen yon bakòp, se yon patwòl, yon patwòl ki gen polisye udmo ladan l, ki apèn rive nan ri Kapwa, li plen avèk moun, polisye kou militan ki yo menm deja mase kò yo la, yo mase kò yo la, y ap gade pou wè kijan yo kapab fè sa. Men jiskaprezan, afwontman yo toujou kontinye, paske detanzantan polisye yo ap pete kout bal ansanm avèk militè yo ki yo menm rete nan tou 2004. Detanzantan, gen plizyè kout bal ki tire ansanm avèk. Alix? Alix? Alo, alo, alo. Ou la, wi, ou la, wi, ou la, Alix. Ok. Pou kouwè l ye la, pou kouwè l ye la, se plizyè polisye ki ap rantre nan zòn DDO. Fò m di w gen yon gwoup polisye ki kanpe ansanm la. Gen yon gwoup polisye ki ansanm la, ki, èske se plan batay yo ap fè? Ret avè m, ret avè m. Vwala, n avèk Alix Gauthier, kolaboratè n ki li menm jisteman la a, k ap ede n gade kòman sitiyasyon an ye sou Channmas la, Channmas ki se yon veritab chan de batay. Nou, omwen, nou kapab gade kòman. Alix, ou la a? Radio Mega. Radio Mega. Alix. Ou la wi, Alix, ou la wi. Wi, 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 ret avè m. Nenpòt sa k genyen, ret avè m. E se de polisye ki ap eseye konsète antre yo. Men fò m di w, de polisye ki avèk de gwo zam lou. De gwo zam lou, e polisye sa yo menm yo an sivil. Yo an sivil, yo sèlman gen yon jile pa bal. E gen yon relanbre. Nan ki perimèt ou ye egzakteman, Alix? Nan ki perimèt ou ye? Mwen devan DDO. Ok. E gen yon relanbre. Fò m di w, ri ki pase devan DDO, ki se ri Pikan, moun pa ka mache ladan l menm. Moun pa ka pase ladan l menm. Ok. Romanes, militè yo menm, yo an wotè. Yo an wotè, sa vle di yo nan tou 2004 la. Sa vle di yo pa atè menm, sa vle di ou konn kanpe, w ap gade bal k ap frape atè a. W ap gad bal k ap frape atè a. Pou premye la, popilasyon melanje avèk de polisye, yo ap pwogrese. Y ap pwogrese nan direksyon tou 2004 la. Kisa yo pral fè, nou poko konnen. Nou menm n ap swiv e se, m kapab di, militè yo. Ay. Les élections présidentielles et législatives haïtiennes. Nou la. Éleksyon prezidansyèl Ozetazini, nou la. Kwazad evanjelik, nou la. Siklòn, tranblemanntè, nou la. Koup du mond toupatou, nou la. Gede, Nwèl, Madigra, Rara, nou la. Mèsi anpil Luckny Pierre. Nou tounen jisteman, ban n fon kout pye rapid. N ap tounen avèk Alix Gauthier ki li menm twouve l sou Channmas la. Ban n fon kout pye rapid Gonayiv, site endepandans peyi nou avèk kolaboratè n Maken ki li menm va di n kòman sitiyasyon an ye nan site endepandans lan. Maken, bonswa, byenvni sou Radyo Mega. Bonswa, bonswa, m salye oditè ak oditris Radyo Mega yo. Nou salye ou tou, tout panelis yo e n salye tout kolaboratè nou yo. Donk, jodi a, nou konnen evènman an, li pa lòt ke sitiyasyon de pwotestasyon ki gen atravè tout peyi an, kote ke nan plizyè vil gen anpil pwotestasyon, epi Gonayiv ki pa egzan, Gonayiv ki pa egzan, e fòk nou di w, depi yè swa, te gen yon sitiyasyon de panik anndan Site Endepandans lan, kote ke genyen anpil, wi, vrèman anpil katouch ki t ap tire nan plizyè katye, e anba lavil la tou, e pa t egzan, e genyen yon premye, m kab di tantativ ki te fèt pou te boule estang ke lameri li menm li konstwi pou te òganize kanaval la anndan Site Endepandans lan. Ebyen, depi yè swa, te gen tantativ ki t ap fèt pou stang sa li menm li te boule. Jodi a, nou te pase anba lavil la, te ka anviwon 10 è konsa, lè te gen yon mizangad e ki te bay alandwa machann yo, kote ke yo te di machann yo talè konsa, e pou yo bay mache a, ebyen choz di, choz fèt, ebyen sitiyasyon an li menm li ta pral ekstrèmeman konplike nan aprèmidi an, kote ke yon gwoup manifestan ki soti nan Raboto, ebyen mache a te lage, ebyen gen tantativ dife ki te fèt pou mete nan stang nan devan lameri an. Men dife sa ki te gentan pran nan stang nan, e n'était-ce pas la vigilance, m kapab di de ponpye, sapè ponpye yo menm ki te gentan rive sou plas e eseye etenn dife a. Manifestan yo, yo ta pral kontinye monte, yo te rive nan zòn, m kab di Kafou Tirèn, kote ke yo mete plizyè kawotchou e ke nou sot konstate kounye a, nou apèn sot pase nan Kafou Tirèn nan, kote ke genyen plizyè kawotchou e ki li menm k ap boule, e se toujou e menm jan nou konnen l atravè plizyè vil nan peyi a, se toujou moun ki ap manifeste kont òganizasyon e kanaval la. Ebyen, Gonayiv li menm, li pa.